laj ou ti madam? M gen 15 an. 15 an? Wi. 15 an? Wi. Novanm nan pral ban m 16 an. E nèg ou renmen avè l la, ki laj li genyen? M pa konn ki laj li non. Depi kilè ou renmen avè l? M pa renmen avè l lontan non. Ou t ap viv lan kay avè l? Non. Kay paran m yo m te ye. Poukisa w touye l? Ban m di w chèf mwen. Se ke yè, li ban m kòb pou m fè manje. M fin fè manje. M fin fè manje. Pale pi fò. M fin fè manje. Kounye a m al nan mache, m fè manje, kounye a li manje. Kounye a li ban m kòb pou m al achte ji. Kounye a li fin bwè ji a, nou tonbe ap jwe anndan an, n ap jwe bagay, n ap fè ti jwèt. Kounye a menm nan, se yon ti zanmi m ki vini. Li di sa ou pa wè jwe kawo? M di a! Men m gon moun la wi m pap ka ale sanl pa dim fòm dil. Kounya li di enben m ale wi, ay ti zanmi an dim sa wi, m di enben ale non, ay m pap ka soti. Kounya li soti avèk yon lòt ti zanmil. Kounya m te gon ti kouzen m ta pral benyen. Kounya m di woy kote m dwe pral chache ti gason sa, m di a li kay mennaj mwen an, bon m al dèyèl lakay li a. M rele ti kouzen m nan yo dim li pa la. Kounya m al lakay mwen. Kounye a, m jwenn misye anndan an, m kouche sou li n ap fè ti jwèt. Pandan m pran dlo pou m te ka al benyen, men te gen yon moun ki te vin rele l wi. M pa konn sa moun nan di l de mwen, tèl, m pa konn sa moun nan di l de mwen. Pandan m bese konsa pou m pran dlo pou m al benyen, m poko menm fin mete demi bouki dlo menm. M ap fenk mete dlo. M tande pitip, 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 pitip. E li menm ki fè m tout sa yo. Ah, sa e li menm ki fè w sa yo? Wi, li menm ki fè m tout sa yo. Kounye a m tande kou bagay. Te gen yon asyèt fason m te konn ba l manje ladan l. Men asyèt pa li te fele wi, li te yon ti jan fele, li te manke yon limit li te kraze. Kounye a li frape l sou mwen. Asyèt lan sa tou kraze. Kounye a li tonbe ap ban m kou, ou konnen m pa gen cheve non chèf la. Li pran cheve m l ap balanse l nan mi an, l ap balanse l nan mi an. M di men, di m sa m fè w non. W ap plede ban m kou, di m, annik di m sa m fè w. Li pa janm di sa m fè l. Li pa janm di m sa m fè l. Kè w fè ba l kout kouto a? Kè w kout kouto ba li? Se pran m pran kouto a pou m al fè refans mwen avè l chèf la. Pou m al fè defans mwen avè l. Men m pa konn kote m ba li chèf la. Konbyen kout kouto ba li? Youn m ba li. Li tou mouri. Chèf la. Kote w t ap fè manje pou li a ki bò? Lakay pa w oswa lakay li? Lakay pa mwen, pa lakay li non, lakay, li te al prezante kay paran m. L al prezante kay paran w a 15 an? A 15 an l al prezante kay paran m. Premye mennaj ou? Premye ti mennaj mwen. Potko gen mennaj avan? Non m potko gen. M te fèk vin nan zòn nan tou. Kote w te rete? Gade nan Chavez. Nan Chavez, ok. Wi, nan Chavez. Kounye a kote w al rete kounye a? E men m toujou ladan l wi. E nan Chavez ou touye moun nan? Wi, nan Chavez. Kounye a menm nan, l al prezante kay, m pa menm vle. M pa vle non, m di ah. Li di non, fò m al prezante lakay ou, si yon bagay rive. Paran w te asepte? Wi, paran m te di, enben si w renmen moun nan. Ti dam sa gen 15 an. 15 an, 15 an. Li gen yon nèg k al prezante kay paran l, paran l asepte, bon. Yè swa l angoumen avèk ti nèg la, li bay ti nèg la yon kout kouto, l mouri. 15 an mezanmi pou yon paran asepte yon nèg vin prezante. 15 an? 15 an, 15 an. Bon sa m ka fè a sa la? 15 an, yon timoun 15 an tiye mari l. Bon, mari!